Fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Ou sou Maka Sport Haïti. Yo rele m Saint Louis Jackson. Mwen fè ti videyo sa e pou kèlke moun mwen wè k ap fè yon deba deyò a, m panse ki pa jis ditou. E aprè viktwa Ayiti 4 gòl a 0 sou ekip Nouvèl Zeland la, mwen estime gen anpil moun kòmkwa ki pran Nouvèl Zeland pou yon ti ekip piti, se paske se yon ti piti ki fè Ayiti ba l 4 0. N ap di moun sa yo detwonpe w, nou pral pale w de ekip Nouvèl Zeland la. Ti ekip pou ti ekip, nou te kapab di, an tèm deksperyans, Ayiti te ka parèt plis yon ti ekip devan Nouvèl Zeland. Se pa tout lè ou fè yon bagay kòmkwa ou fè bagay la avèk fasilite, oubyen ou wè moun nan fè bagay la avèk twòp fasilite pou panse l fasil vre. Non. Dèfwa ou konn wè moun nan fè bagay la, ou wè se yon bagay ki te ka konplike. Men atèlman ou wè li fè l pou ou menm, ou wè l tèlman fè l avèk fasilite, ou konn pa ba li twòp enpòtans. M panse fòk nou kòmanse retire jan de abitid sa yo nan nou. Kite m di w, Nouvèl Zeland pral konnen twazyèm patisipasyon l nan Koup di Mond. Ok? Nouvèl Zeland pral konnen twazyèm patisipasyon l. Nouvèl Zeland patisipe nan Koup di Mond 2 fwa deja. Kontrèman avèk nou, nou menm ki patisipe yon sèl fwa, e sa pral fè nou dezyèm patisipasyon nou. Nouvèl Zeland, sa pral fè l 3 fwa. Kite m di w, yo te la an 1982 e yo te la an 2010. An 1982, nou konnen Koup di Mond sa ki te fèt nan peyi Lespay, e an 2010, Koup di Mond sa ki te fèt nan peyi Afrik di Sid. Nouvèl Zeland pa yon ti ekip jan m wè moun yo kòmkwa yo ta vle minimize Ayiti paske li bat ekip Nouvèl Zeland la 4 gòl a 0. Non, gen sistèm, gen abitid, fò n kòmanse retire yo nan nou, nou menm Ayisyen. E sa k fè anpil dèfwa nou krache sou travay moun, piske lè moun nan fè efò, nou toujou met nan tèt nou efò moun nan, a, e pa efò l ye, e pa efò l ye vre. Sa se yon bagay tout moun ka fè. An, okipe misye k ap di konsa li se sit, li se lòt bò, li ka fè se. Non, men mwen menm mwen ka fè sa tou. Non. Kòmanse retire sistèm sa yo nan nou. Ti ekip pou ti ekip, nou deja se yon nasyon, nou vanyan, nou pa ka pè kenn moun, se sa k fè nou pa ka pè Nouvèl Zeland nan zafè foutbòl. Men pè pou n pè, se nou, e nou ki te ka pè Nouvèl Zeland nan zafè foutbòl. Nouvèl Zeland gen eksperyans. Dayè Nouvèl Zeland ki soti nan zòn Oseyani an, kite m di w, depi w fin di nan zòn sa a, ou di Lostrali ki parèt plis domine zòn nan nan afè foutbòl, an dezyèm se Nouvèl Zeland li ye. E kite m di w, ekip Nouvèl Zeland sa a, kite m di w, nan Koup di Mond 2010 li te patisipe, ki te fèt ann Afrik di Sid la, ekip sa a te enbatab nan poul li te tonbe a. Yo te tonbe nan yon poul ki te genyen Yo te tonbe nan yon poul ki te gen la Slovaki, premye match yo, yo fè yon gòl patou fas Slovaki. Yo te tonbe, yo fè 1 a 1 fas Slovaki, yo fè 1 a 1 fas Litali e yo ta pral fè 0 0 fas ekip Paragwe a. Sa vle di, se yon ekip nòmalman ki pa t pèdi yon match nan faz de gwoup malgre yo pa t kalifye pou dezyèm tou, men yo pa t pèdi yon match paske yo pa t kalifye parapò avèk jan sa te ye, jan rezilta gwoup la te vin tonbe, men yo pa t pèdi yon match nan premye tou a. Ok. Kite m di w nan koup di mond sa a, Nouvèl Zeland li menm li pral jwe pou twazyèm fwa a. Yo tonbe nan gwoup G a. Yon gwoup G ki genyen la Bèljik, Ejip epi ekip Iran an. Nou pa konnen kisa yo pral fè, men ann atandan, nou pa bezwen konnen kisa l pral regle nan mondyal la, kisa l pral fè avèk ekip sa yo ki tonbe nan menm gwoup ansanm avè l la. Men nou menm ann atandan nou fè sa pou n fè a ansanm avè l yè swa, osi senp ke sa. Epi Ayisyen, bay sa a respè. Si w renmen travay la, ajoute videyo a nan favori w, pataje l, epi rete konekte avèk Maka Sport Haïti, se la w ap jwenn tout bon yo.